Kòman w ye? M panse w byen avèk Jezikri. Aprè anpil refleksyon, m deside fè videyo sa pou m retire latwoublay anndan anpil moun aprè temwanyaj ke m te bay dènyèman. Gen anpil moun ki gen dwa pale pou jije m. Gen anpil moun ki gen dwa di m blofè ou pa. Pa gon moun ki ka chwazi pran non Bondye pou parèt ki pa fini pa disparèt. E si ke m pran non Bondye pou blag, si m konnen se yon bagay ki fonde, menm Bondye sa ki m ap site non l lan, ke pa gen moun ki ka jije nan plas li, pa gen moun ki ka avoka l pou defann li, menm Bondye sa ankò ap fini pa redwi m o neyan. Ban m di w e pa tout moun ki chwazi blofè. E pa tout moun ki chwazi ransè. Mwen menm si m te vle fè bòz depi apre bagay m te ka just retire linèt mwen epi nan yon jou gen yon bòz tout moun anvi wè je m. Si m te anvi fè bòz yen Jak kan tcheke pou Sony Music avèk Trace TV Yanis Records ke m siyen yon kontra 5 an avè yo ke yo di mesaj ke m genyen an yo pral vann Ayiti nan tout mond lan ke gen blan k sòti de Tunisie de Canada m te ka chwazi gentan ekspoze li aprè 2 mwa kontra siyen m te ka chwazi fè l. M pa la pou m vin fè bòz, m la pou m etenn bòz nan men moun. E m gen prè de katran m ap preche Jezikri. E m p ap janm di sa Jezi pa fè pou mwen pou m rale yon moun dan laverite. Kidonk mwen pa ka bay manti pou m mete w nan verite. Whatever, ke w kwè, ke w pa kwè, ke w di blofè, ke w pa di blofè, mwen m di m te genyen sida e Jezi geri m. Ou imajine w, manman m la, papa m la, pandan semèn nan la ou vrèman malad. Poukisa? Paske mwen menm m chwazi rabese m, paske moun mwen ye a, se pa mwen menm ki parèt ak tèt mwen, men se Kris ki leve m. E sa fè mwen dwe l tout rès vi m pou m glorifye l. Sa e sa Kris fè pou mwen. Mwen m chwazi pran mwen temwanye e sa pral rann kont ke w gon temwanyaj pwisan. Se lè w pale moun di sa enposib sa pa ka fèt. Se lè w pral rann kont ke temwanyaj ou se Bondye k ladann se lè ou fin temwanye pou moun di sa enposib. Car aux hommes cela est impossible mais à Dieu tout est possible et tout est possible à celui qui croit. De kiyès ki ka pran non Bondye k pou jwe avè l? Bondye s on feu dévorant l ye. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé il le moissonnera sous peu. Ou pa konn istwa m, ou wè m, men w pa konn ki fòs mwen. Ou pa konn kouraj mwen. Ban m tou di w, ou pa konn konbyen kontra m jwenn chak jou pou m kite mond evanjelik la. Ou pa konn konbyen nèg konpa k tcheke m. Ou pa konn konbyen rap m te ka gentan fè gwo albòm ansanm avèk yo. Men m chwazi kenbe tèt mwen pou Kris paske Kris t al pran m ba lè m pa t moun. Jounen jodi a si m ka di sa Kris fè pou mwen ou ka chwazi pa kwè. E sa fè m renmen manman m ak papa m ki se de paran kouraje. Manman m pa t ka fè timoun se te moute nan pye sen al limen balèn. Ki sen? Gon sèl sen rele Jezikri ki vin pèmèt nou tout sen. Alò tout lòt yo e sen Deden, senkè di maten, sen Mak. Oubyen 50 kòb. Gen anpil moun ki di yo frè Gab poukisa w toujou gon linèt nwa? Ni nou pa konnen. A 1 è edmi yo met kouto nan tèt mwen. Trè byento m gen pou m retire linèt mwen m gen pou n wè. M se yon timoun ki te destine a lechèk. Tout sa m te konn fè se te mal. Lè m chwazi temwanye moun griyen dan. M pa temwanye pou m fè moun wè men m temwanye pou yo ka wè Kris konn ranje moun. Jezi m nan byen vivan. E se li m vin ekspoze w jodi a. Menm jan m di nan 11 novanm 2011, alepòk m te nan Reto Kanado, te toujou konn gen match nan CFC. M sòti nan lekòl mwen byen ta, m sot nan match epi m tou chanje m desann anba. Lè m rive m jwenn yon dam ki chita k met men nan machwè m, m pa t konnen e chwazi m ap chwazi m pran l. Alepòk depi prezèvatif pete nan jan de mouvman sa yo, fi a se swa l pouse w, se swa ou menm ou wè sa ou ranje kò w. Dam nan rete, mwen menm m te konnen, mwen menm se sansasyon m ap chèche. Piw! Sa te rive m te tonbe nan lo, Satan t ap griyen dan l. M p ap bliye tou alepòk depi yo rele lwa, chak fwa yo ap pase chak timoun an revi, lè lwa rive sou mwen yo griyen dan yo, griyen dan yo, griyen dan yo. Men jounen jodi a mwen k ap griyen dan sou yo. Paske nan tèt pa yo panse m te fini. E sa fè m ap di w pandan ka w la ka parèt konplike, Bondye c'est le spécialiste des cas compliqués. Lè tout bagay te vin makawon pou mwen, dèfwa e fimen m te konn oblije fimen pou m te ka gen yon ti fòs, pou m te ka pa santi tout sa m te konn ap santi yo. Kris te vin pale avè m. Kris vin pale avè m. E jounen jodi a ke w kwè m, ke w pa kwè m, e Bondye k ap fè wout. Imedyatman ke m pa nan plan Bondye ankò, m tonbe nan tenten, m tonbe nan blòf, n ap rete menm jan w wè Kris fè nou konnen m nan menm Kris ankò k ap efase m. Paske Bondye pa nan griyen dan avèk ransè. Apre plizyè tan, m gen kèk grenn lòt foto ke ki rete sou telefòn mwen, nou ka wè sa. Ki konn ap pede leve sou mwen chak tanzantan, tout pati nan kò m, yo konn gwo, yo konn won, m ap touse chak, m konnen sa m te genyen. Le jou ke m chwazi aksepte Kris, m gon bagay ki desann anndan m tankou yon dife. E se sa fè ke m pa gen menm fòs a tout moun, m gon enèji moun pa genyen. E sa fè tou m gon sante ki pa menm jan a tout moun, m bat nay, moun pa ka konprann mwen, mande pwòch mwen, m bat nay prèske chak tan, m fon albòm prèske chak, m pa gen, m ta sipoze anemi. Men sa k anndan m nan li k fòtifye m. E sa k anndan m nan, il est le Saint-Esprit, il est le divin, il est celui qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts. Lè m tounen lakay mwen, manman m sezi, paske se soup li te konn ap met nan bouch mwen. E sa fè pandan katran, chak fwa m jwenn pou m fè yon tenten, pye mwen tounen tranble ankò. Si lè m te di m te gen katran, se te youn nan premye bagay ki fè m te toujou kenbe tèt mwen. Paske chak fwa m al fè yon tenten ki te dwòl, pye mwen tounen tranble, m te toujou oblije kenbe tèt mwen dwat. Paske Kris anndan m te oblije kenbe tèt mwen dwat. Sinon, si m te fè, sinon lè m manke fè yon bagay ki dwòl, pye mwen tounen tranble, se padon m al mande Bondye. E sa fè mwen menm m konsidere tèt mwen, pandan nan jenerasyon sa, gen plizyè lòt moun ki gen. E sa fè m konsidere tèt mwen anndan jenerasyon sa. Peyi a m pap kite l pou whatever. M kwè Ayiti gon chanjman ki gen pou fèt ladan l. M kwè gen men ki gen pou pase nan legliz yo. M kwè gen anpil malad ki gen pou geri. Gen yon revèy espirityèl ki gen pou eklate. Ke w kwè, ke w pa kwè, Jezi Kris byen vivan. Bondye gen yon lame y ap leve. E lame sa, m ladan l. E gen plizyè lòt moun ki nan videyo sa k ladan l. E ou menm k al gad videyo sa, whatever kote w te ye a. Imedyatman ke Kris rete, jou pa w la rive, Kris ap met men sou w e w ap nan lame sa. Ke w aksepte, ke w pa aksepte, m pa dwe moun esplikasyon, men m te di w, Kris geri m, whatever, ke w kwè, ke w pa kwè. m te gen sida, m geri e m kanpe djanm. Ou kwè, ou pa kwè nan ou menm, m pa dwe w anyen, m jis sèlman di sa Kris te fè pou mwen.